defann dwa moun yo fè sòti a. Alò ou fè kwè se sa divèsyon. Nou raple nou dènye konferans ou te bay isi a, ou fè kwè ke lapolis ta dwe mennen Babekyou an eta bawo. Alò bay lapolis. De gré ou de fòs. Kèlkeswa jan l ye a. Kèlkeswa jan l ye a. Nou mentni l kanpe dèyè l. Menm jou sa a tou, Babekyou bay konferans pa l kote l ap plase twoup li yo. E kòm de fèt, dimanch lan, Babekyou monte Gran Ravin, y al fè yon kowalisyon avèk sa yo rele Jenès e Famiy. E èske lapolis pa t okouran? E èske lapolis pa rekonèt Babekyou ki fè li rive pase tout zòn sa yo avèk tout lòt chèf gang yo pou yo rive Gran Ravin san ke lapolis li pa pete yon peta jis pou ta mete moun sa yo hors de route? Mèsi. Èske nan sans sa a, responsab dwa moun yo, yo ba yon ti kras genyen rezon pa rapò avèk kesyon divèsyon? Mèsi. Mesye le minis. E m pe dwe ke m pa ka reponn kesyon egzakteman pou lapolis, menm si ke nou kwafe enstitisyon ki rele lapolis la, m pa ka reponn kesyon pou li. Sa m kapab di w, jan de moun sa yo k ap fè sosyete a soufri, gon jou, peyi an gen pou l pran souf anba jan de malandren sa yo. Paske pa gen anyen k cho k pa frèt. Bon, natirèlman, le ministè de la justice, se pa nou ki jij lan. E sa pou nou fè deja, kòm jistis, polis, e yo pwosede a larestasyon de mesye Emmanuel Constant. Donk le dosye suit son cours. Bien, Radio Èske gen yon ranfò ki fèt sou, paske se jiridiksyon de la ki te jije an 2005, èske y ap fè yon ranfò sou jistis, paske nou konnen gen grèv nan kou. Je crois que yo gen pou yo defere mesye Emmanuel Constant o nivo de vil de Gonayiv, kote pwosè a te fèt la, e an atandan ke lajistis pwononse dènye mo l sou li. Mèsi. Radio Zenith FM. Bonjou, mwen se Dimanche Robert, m ap travay pou Radio Télé Zenith. Minis, nou sot tande w la relijyezman, men m panse ke ou menm ta sanble ke w yon ti jan nan ilizyon. Poukisa? Se paske dimanch lan, paske ou menm ou te fè yon konferans de près, jan konfrè nou sot di l la, la fwa dènyè, kote te di Babekyou te mèt rantre nan vant manman l, fòk lapolis pran l, yo pote l, mennen l bay lajistis. E mentenan, nan menm jou a tou, nou te wè ke li menm li t ap fè yon deklarasyon kote ke li t ap ofisyèlman lanse Jenèf an fanmi e alye. E mentenan, dimanch pase a, dimanch sa a la, li sòti nan baz li Dèlma 6, li moute Gran Ravin nan twazyèm sikonskripsyon an, li pwomennen li avèk tout twoup li. Apa de sa genyen tou, kòm ou di ke moun sa yo pa an konivans avèk pouvwa piske te genyen materyèl MDPTC nan menm moman k ap fè netwayaj pou mesye sa yo sòti twazyèm, katriyèm avni moute Gran Ravin. Ou menm, ki pozisyon w pa rapò avèk kesyon G9 la? Mèsi, Mesye le Ministre. Pozisyon m klè. Je n'ai rien à voir ni de près ni de très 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 loin avec des bandits. Ou menm, men pa le pouvoir. Attendez. M s on manm du pouvoir. Attention. M s on manm du pouvoir, nou pa gen anyen pou nou wè avèk jan de énergumèn sa yo. Anyen, absoliman. E sa m ka di w, jou fèy la tonbe nan dlo, pa jou l pouri. Barbecue ap kale kò l, gon jou sa ap sispann. E sa m ka di w. Donk, se de moun yo fè sosyete anpil tò, de gang, de vagabon. Donk, moun sa yo, to ou ta, peyi a ap esoufle anba de jan de vagabon sa yo. E n pa gen anyen pou nou avèk moun sa yo. Se de amalgam y ap kreye. Kòman se de moun k ap fè sosyete a kriye pou n ta de konivans avèk moun sa yo? Sa sa vle di sa? Ki sans sa gen? Ou wè la lojik? Moun sa, sa itil sosyete a? Se de ravèt, se mayengwen, sa itil peyi a? Anyen. Se moun y ap fè kriye. Donk nou pa gen anyen pou nou avèk jan de moun sa yo. Mèsi. Radio Métropole. Merci, bonjour. Eloge Bonfort, Radio Métropole. Monsieur le ministre, Gen moun ki wè G9 la on menas. Gen lòt tou ki wè l, kòmsi m ta di w, on demach ki vize a ranfòse gangsterizasyon nan nivo geto patikilyèman. Nan nivo pouvwa, kòman nou wè G9 la? Tonton Konstan, genyen anpil. Kite m reponn premye sa. An m te poze kesyon sa tou. Kite m reponn premye sa. M panse ke gen de zanmi laprès ki pral wè se paske mesye yo trake yo pè ki fè ap eseye òganize yo. Yo pran pòz kòmsi m ta di w y ap depoze lèzam, y ap fè lapè. Paske depi m vin la, m pa jwe avè yo. E yo konnen m ap rapousuiv yo menm lan pòt lanfè a, vagabon sa yo. Donk, yo pè. Y ap eseye reyòganize yo, pran pòz, yo depoze lèzam, kòmsi pou yo kapab kreye divèsyon bò kote yo. Epi kou, kòmsi n ta relache pou yo remoute teren ankò. Se konsa l ye. Se pè nèg yo pè. E m te di lan diskou pa m nan, la peur va changer de camp et la peur doit changer de camp. Pa bliye m te di sa. Se pè yo kòmanse pè. Se konsa pou n pran l. Se pa kesyon kòmsi se moun y ap sipòte. Se pa sa l ye. Se pè yo pè. E n ap pran yo kanmenm. Sa ka pran yon ti tan. M konprann sa. Paske les mauvaises choses ont la vie dure. Les mauvaises pratiques ont la vie dure. Men tôt ou tard, ils paieront ça très cher. Bien, le deuxième volet de la question, pour terminer. Tonton Constant, genyen deba k ap fèt sou pouswit li. Èske jodi a gen matyè a pouswit Tonton Constant, piske m kwè gen preskripsyon e bon, epi pou komisè gouvènman an, si m pa twonpe m, m kwè ke te gen yon rankont avèk majistra yo, e sa ki te sòti e ki sa ki gen kòm swivi? Mèsi. M poko ka pale de preskripsyon pou Toto, m poko gen dosye a nan men m, paske se ministè de la jistis nou pa jere, nou pa jij de dosye a. Sa sèlman n ka di w ke dosye a ap swiv kou li, li pral Gonayiv pou n konn kilè desizyon arè kou de kasasyon an soti, se yon desizyon soti pa kontimas, e answit yo ta pale ta gon desizyon ki ta kase an 2005, men n poko genyen dosye sa a, men avan lontan ke laprès ap konnen egzakteman sa k ap fèt nan dosye a. Men sa sèlman n ka di w, jiskaprezan travay pa nou n fè l, Toto Constant vini, otomatikman lapolis apreyande l, li nan dcpj. Se gon volè pou komisè di gouvènman non, se sa? Wi, wi, rankont avèk majistra yo. A ki nivo nou ye? Bon, se CSPJ, m nan kontra CSPJ, donk li gen pou l chita avèk majistra yo. Donk CSPJ ap kominike nou yon tan k pa twò lwen, paske se yè rankont lan te fèt. Byen, de twa kesyon sou kesyon tit de pwopriyete, kesyon konfli teryen, moun k ap atake pwopriyete moun, silvouplè. Byen.